Rutshelle Guillaume granmoun rapid aprè sa ki rive mari l la. Rutshelle ak mari l Fliv rankontre pandan yo te nan inivèsite ansanm. Depi lè a yo kòmanse yon relasyon. Se tout jounen moun sa yo ansanm. Youn pa t ka viv san lòt. Jis yo rive fonde yon fwaye ansanm kote yo gen 2 bèl pitit. Fliv renmen jwe gita lè l ak fanmi l, yon fason pou l ka mete lajwa nan kè yo. Lè misye an pral travay, se sou moto li toujou ale, paske l renmen kondwi moto anpil. Yon bon jou l al travay sou moto, li sòti l pa rantre, e li mete yon dèy anndan fanmi an, yon strès ki p ap janm pase. Depi jou sa a, madanm li Rutshelle pa konn kiyès li ye. Li pa wè li menm k ap kontinye lavi l san prezans mari l bò kote l. Se tout jounen l ap panse ak bèl moman yo te konn pase yo. Fliv kite yon soufrans nan lavi Rutshelle.